k ap kanpe pou li, pou kapab lave yon bout twal pou li. Nan ka sa a, se chen k ap tranpe kasav pou li. Ebyen, se vre, li jwenn tout èd e asistans mari l, men li pa t jwenn repo e avèk lajwa e lapè, paske te gen yon Penina k kanpe anfas li. E se wè pou l pa wè Penina sa a, pou dlo pa koule nan je l. Men chak fwa ke l wè l, li gen yon mo ke l toujou di l. Ou ka imajine w, pandan Penina vle genyen mari a pou kont li. Pa bliye, malgre Penina gen pitit, Elkana bay plis tan avèk Àn, plis afeksyon avèk Àn. Penina panse avèk pitit la, se li menm ki pral jwenn asistans e Elkana plis. Men gon bagay Àn gen lakay li, Penina pa genyen. Se vre l gen pitit, men li pa genyen. Èske w konprann? Ebyen, sa atire Elkana lakay Penina, lakay Àn. Ebyen, menm si li gen pitit la, se vre, si w mèt fè l papa, ou mèt grade l, se vre, men gon bagay ke l jwenn laba a, li pa ka bliye. Li kanpe, li pote Àn sou do l pou Àn konsole l. Àn di non, fòk sa a sispann. Àn te ka byen wi, si l pa t gon Penina anfas li. Men l pa ka alèz paske gon Penina ki la. Se vre, ou konn jwenn sekou Bondye, ou konn gen gras Bondye k ap koule. Ou gen favè Bondye k ap mache ansanm avèk ou. Ou konn gen onksyon k ap debòde nan lavi w. Men yon sèl bagay ke w manke, epi lòt la di, ou pa gen Bondye. Yon bagay ke Bondye poko fè lakay ou, li konsidere w se paske w peche twòp, se paske w lwen Bondye. Si w te gen Bondye, ou pa ta ranyon konsa. Si w te Bondye, lavi w pa ta dwe nan milye sa a. Se sa l konsidere. Sepandan, ou pa chache Bondye lakay moun paske l gen kay, paske l gen machin, paske l gen moto, paske l ap travay byen. Men w al gade ki kòman l kondwi vi l, ki kòman l ap mache, ki respè ke l ofri avèk Bondye. Se vre, li konn pa gen nan men l pou l ofri avèk Bondye. Li konn pa ka mete bèl rad vin nan prezans Bondye. Men Bondye jwenn nan li yon poto mitan pou l sèvi avèk li. Bondye konn jwenn nan li pou l devèse gras li pou sove e libere lòt moun. Sepandan, se vre ou gen machin, se vre ou gen moto, se vre ou abiye trè chè, ou vin fè pedan, okontrè w plis atire demon. Sètèn fwa, w ap fè chèlbè, Bondye pa menm wè w, men moun sa a. Bondye di fò w la. Gen bagay ki pou regle, fòk prezans ou la. Pandan w ap fè pedan, paske w gen machin, paske w gen moto. Se pa kay, se pa machin ki rann ou beni. Se pa pitit ki rann ou beni. Men pitit se benediksyon nan fwaye a. Men. Mwen toujou di sa, yon madanm nan vim li son grenn mango men mwen menm mwen se pye a. M pa konn si w konprann sa m di a. Tout sa Bondye ban mwen, li pa odesi de mwen. Depi Bondye ka ba w yon bagay, ou ka mete l nan tèt ou, li ka fè w chite. M pa konn si w konprann sa m di a non. Nenpòt sa Bondye met nan men w, men byeneme, depi w ka mete l nan tèt ou, li ka fè w abandone Bondye. Yon machin, ou mete l nan tèt ou, li ka fè w abandone Bondye. Yon kay, ou mete l nan tèt ou, li ka fè w abandone Bondye. Jodi a gen anpil moun ki pa ka sèvi Bondye, ki pa ka mache ak Bondye fidèl. Yon pitit wi. Yon madanm wi. Yon mari wi pas. Depi l fin genyen l nan l bliye Bondye. Sepandan Bondye k ba ou l, sa Bondye ba w la depi l ka mete w deyò nan volonte Bondye, ou kreten anpil. Ou pat konn Bondye. Manje w tap chache. Relasyon w tap chache. Èske w la? Relasyon w tap chache. Gon fason w sèvi Bondye. Menm si w pa janm louvri bouch ou pou di Bondye mèsi, men konpòteman w fè w santi ke ou rekonesan avèk Bondye. Gon fason ou dakò pou mete w nan prezans Bondye. Ou di kote Bondye soti avèk ou, ou pa ka fè nenpòt levanjil. Sa plis ke ofrann. Se pa ofrann ou Bondye bezwen, men se ou menm. Depi w pou Bondye, ofrann ou pou Bondye. Depi w pou Bondye, tout sa ou genyen pou Bondye. Lè sa w kapab di, menm jan avèk sèvitè Jozye. Men wi, Jozye ki te di, Moi et ma maison, nous servirons le Seigneur. Men gen anpil moun ke ou wè jodi a dakò kolabore, yo kolabore pandan yo pi prè pastè, pandan pastè pako manyen maleng yo, pandan mesaj la pako rive sou yo, pandan yo poko dekouvri yo nan dezòd, men jounèlman ke ou ta egzote yo, yo sispann kolabore. Men si l te konn Bondye, l te konn kolabore pou Bondye menm si yo ta egzote l, depi yo pa di l pa bay, l ap kontinye bay. Èske w konprann? Paske l rekonèt kote Bondye soti a avèk li. Se pa moun ki motive l pou l fè sa l ap fè a, men si li santi se yon misyon, li santi se yon devwa pou l fè sa l ap fè a. Men lè l te bay li paske yo te pale de li. Lè l te bay li paske yo te wè l. Lè l te bay li paske yo konn aplodi l. Lè l te bay li pandan l t ap fè byen, w aplodi l. Men pandan l fè mal, kisa k te gentan gen la? Menm si se ou menm ki t achte lokal la, fòk gen òm de Dye ki mete vizaj li anwo pou kapab pale avè w pou di, e gade menm si w bay lokal la, gade si w pa pran men w byen, w ap pèdi. Fòk gen moun ki di w sa. Se pa paske w bay lokal la, w al fè chèlbè, w al leve jipon anlè, w al leve kòsay anlè, w al ouvè vès anlè, epi w ap fè vakabondaj. Fòk gen moun pale avè w. Fòk gon miche k pale avè w. Ki di non, se vre w bay li, men okontrè, pandan w bay li a, gen moun k ap swiv ou. Ou se yon egzanp, ou se yon modèl, gen moun ki ta vle fè tankou w, men bat pou pa gate sa. Èske w konprann? Jodi a gen yon pwoblèm. Gen moun ki konn kòmanse ap mache ak Bondye byen pwòp. Pandan nou wè moun gen yon bagay nan men l, kè l sote, l bliye. Se pa pou sa Bondye te chwazi w. Gen mòd levanjil ou fè pandan Bondye te voye men w pran w byen lwen, ou engra avèk Bondye. Menm si w ap danse, ou engra. Pa fòm levanjil sa Bondye t ap tann nan men w. Gen plis bagay Bondye te vle fè. Men pliske w pa chwazi fè levanjil fidèl, ou bloke ministè levanjil la. Wi, ou bloke ministè de levanjil.